M pa ka ankouraje yon timoun pou l fè madivin, monchè. M ka ankouraje yon timoun pou l al lekòl, pou l edike tèt li. E ni sèks madivin, ni sèks etero. Pa konseye, depi se timoun ou ye, se edikasyon, chemen edikasyon pou chèche. Plito, si timoun nan depi l piti li gen santiman an nan li, m ka ankouraje paran li, manman li ak tout papa l pou yo toujou pwoteje timoun sa, pou yo pa lage l, pou yo pa abandone l. Ok, pou yo pa abandone l, paske a la minit ou timoun ou di konsa ke li santi atraksyon pou yon moun de menm sèks parèy li, ou pran l ou abandone l, ou bay lari a piyay. Li pa t mande fèt, devwa w kòm paran, kòm manman, kòm papa, se renmen timoun sa, depi se pa yon bagay mal l ap fè, depi se pa vòlè l ap vòlè, depi, me, Ayisyen yo kòmanse goumen, nan koma la m ye la. Nou konnen mwen menm m se yon moun ki pa renmen joure sou rezo sosyo, men jounen jodi a zanman m, m ap antre nan boul langyèt manman tout Ayisyen k ap mache kòmante anba afè m, k ap di m konsa se mwen menm avèk tout kòlonn madivin masisi m yo ki fè peyi a pa ka mache. M ap antre nan boul koko langyèt manman tout moun ki di konsa se masisi a madivin ki di ki fè peyi a pa ka mache. Se mank dedikasyon k ap peri nou. Se edikasyon nou pa genyen, inyorans sa k ap tiye nou. Imajine w ou menm, yon machin gaz pase Okap, li fè aksidan. Tan pou moun yo ta ka chèche abri deyò yon kote pou yo sèf. Tan pou moun yo ta pran timoun yo, tan pou nèg la ta al chèche madanm li pou l al parèt, pou l al kouri ansanm avè l, pou l al pwoteje l, paske gaz se yon bagay ki enflamab. E li sipè danje! Pou moun nan pa gen yon enstan menm pou l pa pran yon segonn menm pou l ka panse, pou l ka di mezanmi èske sa m ap fè a bon? Pou moun nan kouri al pran galon ou menm nan gaz, nan gaz byen cho a, y ale y al pran galon, y al pran gaz. Gaz sa a, gaz sa tiye yon pakèt jenn gason, yon pakèt jenn fi. Mezanmi ki pèp inyoran sa a? Pou menm pwòp vi w, pou rive nan yon fason pou tèlman inyoran menm pwòp vi w pa mete an priyorite. Anvan w fè yon bagay ou pa panse pou di w sa yow, sa m ap fè la? Epi kou nou ouvri djòl santi, djòl kaka, djòl vè an nou, n ap vin di w sa se masisi a madivin ki fè peyi a pa ka mache. Epi moun ki konsène yo zanman m, ou konnen yo pa konnen w pa gen edikasyon, se konsa yo vle w. Paske yon pèp ki san edikasyon se yon pèp yo ka manipile, yo ka fè sa yo vle ansanm avè l. Imajine w pèp la pa menm gen kapasite pou l ka pwoteje pwòp tèt li. Pou ay kouri, pou ay pran galon ou menm, pou ay pran galon, pou ay pran galon, pou ay pran gaz, pou ay yon pakèt jenn timoun brile, nwè pou wè machin ap pase, ap ay jete, ap ay jete kò, kò a yo menn. Moun Okap sa kap pran nou la menn. Se nou menm ki pi entèlijan an Ayiti a wi. Se nou menm ki kote nou rive nou fè pale de nou an wi moun Okap panse. Se inyorans kap fè peyi nou pa ka mache toutan nou inyoran zanmanm yap manipile nou e konsa yo vle nou men eseye panse eseye panse mezanmi pou nou parèt pou nou parèt pou nou wè yon gaz yon gaz mezanmi yon gaz gaz la tonbe tan pou al pwoteje lavi a ou pito al kouri anba l poukisa pou al pran gaz pou al fè mache nwa pou al vann. Epi lè nou fini map tann nou ouvri djòl an nou pou nou di se masisi a madivin kap gate Ayiti. E mank de edikasyon, nou pa gen edikasyon, nou pa gen panse, inyoran. Ey jenn fanm, kòman figi w fè ye konsa, kòman w fè tris konsa? Lavi a di, leve pou danse tande. Wa sonje zozo di, e maten midi e swa wap danse sou li. Leve pou danse wa kite lavi a bagay ou monchè, a monchè. Konsa wap panse la, e m pa menm fimen menm non. Defwa nan lavi ou konn tonbe. Men toujou gon gwoup de moun ki toujou la pou kritike, yon gwoup de moun ki toujou la pou pale w mal. Zanmanm ou wè lè sa rive, se leve souke rad w epi kontinye tande. Paske wa sonje, se moun ki kanpe, ki tonbe. Byen petèt moun sa yo k ap griyen dan sou ou, k ap kritike w, k ap imilye w paske w tonbe a, yo pa janm tonbe nan vi yo paske yo prèske fè tout vi yo ap trennen. Pa ba tèt ou pwoblèm monchè. Tchè, gad filozòf. A m fimen youn. Demen maten m leve, m wè tout moun son rest in peace Cookie, rest in peace Cookie. Sa i te gen, m wè gon machin y ap pibliye yon aksidan e li menm. Mezanmi, menm si nou wè tout moun ap ban nou glwa, pa bliye, pa bliye sa k pi enpòtan se vi an nou, fò nou pwoteje l. Tankou mwen menm lòtrejou ki pa menm abitye kondi nan lari Okap, Kote machin ap antre sou machin, moto ap antre sou moto. M pran machin nan papa m nan, m sot ansanm ak li. Ou pa konnen men antre nan boudon machin. Chans pou mwen se sèl akote a ki yon ti jan grave, bon, papa m gentan ap ranje sa. Lè nou pa konn kondi yon kote, ou konprann, fò nou toujou fè prekosyon mezanmi. Lè nou pa tèlman chofè, e leswa, sitou leswa ankò, lè w ap kondi leswa, ou pa wè anyen, ou konnen pa gen machin devan w, w ap aselere. Epi nan aselere ou pèdi fren oubyen w al antre nan woudon machin ke pa t menm gen limyè. Pa bliye pwoteje sa k pi enpòtan ki se vi an nou mezanmi. Antouka ti pitit rest in peace. M pa t rekonèt ou, m pa t konn swiv ou. Se maten an pandan m leve m wè tout moun rest in peace Cookie, rest in peace Cookie. M wè yon vagabon menm ki kòmante, oh malgre l te konn rele l tou fon. Adje, nou frekan wi. Malgre l te konn rele l tou fon, li pa t janm vle pou l mouri. Antouka, rest in peace tande ti cheri. Adje. Ayisyen pral di yo manje, yo manje yo. Pou foukou la, ou gen 24 èdtan pou ka rele fanmi w pou yo depoze 50 000 dola US sou kont nou pral ba w la. Sinon n ap tire w, ou p ap soti vivan la. Kiyès ki dwe tre sa? Mesye, sa n ap fè ak m la? Kòman sa n ap fè ak ou la? Ou kidnape. Mesye, nou depòte m ye wi, mesye. Non, non, lòt jou. Mesye. Lòt jou, mwen ap mete mon kach sou entènèt pou moun voye kòb pou ou. Kot kòb sa yo? Kot kòb mon kach yo? Ki kòb sa? Pa gen moun ki te voye yon kout ban m non. Tout fanatik sa yo gen lan? M pa gen kòb mesye, manman m ak papa m abandone m paske m madivin mesye, m vin la se Baden ki voye m isi a mesye, m pa konn poukisa nou pran m nou kidnape m la mesye, m pa gon goud non mesye. Yo, koute m, koute m, koute m, koute m.